Konstwi yon kay anvan tou mande planifikasyon. E planifikasyon sa yo ou fè l pandan ke w ap idantifye ki kalite espas w ap genyen, ki gwosè yo pral ye, ki kote pou pozisyone yo. Ann swiv nan videyo jodi a kijan nou pral pale de planifikasyon kay anvan w konstwi l. Non pa m se Judney Clergé Percy, m ap di nou byenveni sou chanèl la, pou tout moun ki abòne a chanèl la, ki toutan pataje videyo m yo, kòmante, m ap di nou yon gwo kout mèsi. E si w ap gade m premye fwa, mwen envite w abòne a chanèl la, klike sou bouton notifikasyon an, konsa pou w ka konnen chak lè mwen mete yon nouvo videyo. Planifye yon kay anvan w konstwi l se etabli yon lis, nan lis sa kote ou pral genyen diferan espas ke w pral genyen e kijan w pral pwosede pou distribiye diferan espas sa yo. Kòm egzanp pou pwojè nan diskisyon jodi a, n ap pran yon kay rezidansyèl. Nan yon kay rezidansyèl, nou genyen espas yo ki divize an de pati ki se pati prive avèk pati sèvis. Pati prive a li menm, li plis wè avèk twalèt, avèk chanm ki genyen nan kay la. Pati sèvis la li menm oubyen nou ka rele l zòn sosyal, nou genyen salon, salamanje, kizin, paking, kote pou lave, eksetera. Tout sa ki an rapò avèk sèvis li rantre nan zòn sosyal. Fè planifikasyon espas ou pral genyen nan pwojè w la, li enpòtan pou w konnen ki objektif chak chanm genyen, ki objektif chak pyès nan kay la genyen, ki fonksyon li pral jwe. Byen souvan nou ka wè nou rantre nan yon kay, swa ou gen yon kwen kèlkonk oubyen yon espas nan kay la, E tankou nenpòt sa ou mete nan kay la li pa fè sans. Nenpòt dekorasyon w ta mete nan kwen patikilye sa nan kay la li pa fè sans. Dapre n kisa ki koze pwoblèm sa. Li vrèman enpòtan pou chak pyès nan kay la ranpli yon fonksyon. Yon fwa ou konnen ki fonksyon ki pral genyen nan pyès nan tèl pyès, konsa w ap konnen ki gwosè pou ba li, ki kote pou sitiye l e ki dekò pou mete ladan. Li enpòtan nan lè w ap planifye kay ou a pou panse avèk dekorasyon w pral genyen. Kounye a, petèt ou gen dwa poze tèt ou kesyon, ok, si ann di konsa nan mwad me m te vle tèl dekorasyon, men pa kont nan fen ane a m pa vle menm dekorasyon sa. Li vrèman enpòtan nan lè w chita w ap planifye kay ou a pou w gade ki tout opsyon w ta renmen genyen kòm dekorasyon. Lè m di dekorasyon, m pa pale de ti detay nan dekorasyon, men pito ann di gran pwen ki genyen nan dekorasyon an. Pa egzanp, ann di si nou pran yon salon, lè sa ou gentan konnen, ok, m ka gen opsyon kote mwen mete sofa m nan tèl fason, oubyen si m ta vle chanje dekorasyon m nan, m ka mete sofa m nan tèl fason. Li vrèman enpòtan pou konnen fonksyon pyès la, paske fonksyon an pral pèmèt ou detèmine ki diferan aktivite ki pral reyalize anndan pyès la. Gen de seri de pwen pou pran an konsiderasyon nan lè w ap fè planifikasyon pwojè a. Youn nan pwen sa yo se aksesibilite. Aksesibilite a kisa l ye? Pwojè sa w genyen ke w ap distribiye a, pwojè sa ke w ap eseye planifye, w ap eseye elabore diferan pyès pou li yo, se vre espas sa yo vrèman enpòtan, se yo k pral fè pwojè a, men ou genyen aksesibilite a espas sa yo. Kijan w pral fè pou rive nan espas sa? Ann di pa egzanp mwen gen yon tèren, tèren m nan li plis an fòm long, mwen genyen chanm nan jis nan fon, se kijan m pral fè pou m aksede avèk chanm sa ke m genyen. Donk, aksesibilite jwe yon wol primòdyal nan zafè planifikasyon pwojè. M ap pataje yon anekdòt avè nou. Mwen sonje mwen te gen yon pwojè ekonomik pou m te elabore. Lè m elabore l e mwen te al pale avèk youn nan moun ki responsab pou pwojè sa, pou egzekisyon pwojè sa. Lè l te fin gade pwojè a, li di, m twouve salon an vrèman laj e m pa panse sensèman ke moun yo bezwen tout espas sa pou yon salon. Men sa li pa t konprann nan pwojè sa, se ke mwen pa t sèlman pran an konsiderasyon salon an, men mwen te pran an konsiderasyon salamanje a ke m te genyen ki te tou pre salon an, mwen te pran kizin nan ke m te genyen ki tou pre salamanje a, e m te pran zòn prive ki genyen kote fò m aksede a yo pandan ke m pase bò salon. Youn nan tandans kounye a nan zafè konstriksyon se open concept nan pwojè rezidansyèl yo kote ou jwenn ni salon, ni salamanje, ni kizin nan yon sèl espas la. Men, se vre konsèp sa se yon bèl konsèp li ye, gen yon fason pou elabore l konsa pou pwojè w la genyen tout aksesibilite l. Youn nan lòt faz ki genyen nan aksesibilite se kisa? Se fokis sou bezwen ou genyen kounya la, men anplis fokis sou bezwen ou genyen nan fiti. Lè m di nan fiti, l ka nan 20 an, nan 5 an, tou depan. Ann di konsa mwen gen yon pwojè rezidansyèl m ap bati l pou yon moun ki nan senkantèn. Pati aksesibilite nan kay sa, nan pwojè sa, mwen bezwen pran l plis an konsiderasyon ke si m t ap bati yon pwojè pou yon moun ki te nan ventèn oubyen ki te nan trantèn. Poukisa? Paske nan 10 a 15 an ankò, moun sa li menm li pral gen pou l granmoun e kò l p ap genyen menm enèji li te genyen lè l te genyen 50 an. Aksesibilite a se pa sèlman wè kote pou w mache, kote pou w pase de yon espas pou w al nan lòt, men tou li mande pou w fokis sou bezwen moun nan, pou w konnen kijan lavi moun sa ye, kisa li fè, men tou li enpòtan pou w konnen nan ki stad moun sa ye nan lavi l. Nan zafè planifikasyon pwojè a, m pa bezwen pale nou ke kòd konstriksyon yo toutan jwe yon wòl primòdyal ke nou sipoze fokis sou yo, paske byen souvan n di kliyan gen dwa vle yon bagay, bon, m pa gon egzanp ki monte nan tèt mwen ke m ta pataje avèk nou kounye a, men pa kont kòd la mande l pou fè l otreman. Nan ka sa a, se toutan pa kòd la ki ap pase, pase poukisa? Si kliyan an vle l e kòd la li menm li pa mande l, lè sa pwojè w la p ap apwouve pou w ka konstwi pwojè w la. Donk li vrèman enpòtan anvan w rantre nan nenpòt zafè konstriksyon, anvan w deside di w pral bati yon kay, pou chita avèk achitèk la, pou chita avèk dizaynè ki pral fè kay ou a pou ou, pou w pale de tout detay ou vle yo. Paske l pa ka imajine kijan kay la pral sanble. Kijan kay la, kijan lè l kanpe devan kay la, li pral wè kay la. Donk, mwen fè yon videyo sou sa ki rele Pèspektiv avèk youn nan kòlèg mwen, ki se achitèk Òfni. Nou ka tcheke l anlè a pou nou gade videyo sa, kote nou pale de pèspektiv. Se yon mwayen pou ka montre kliyan kijan kay la pral sanble byen avan li menm li konstwi kay la. E Avèk teknoloji, ou ka ofri l yon animasyon, konsa pou l wè, pou l mache anndan kay la, pou l mache sou kote kay la, e pou l wè tout detay ki pral genyen nan kay la, si kontraktè ki pral fè kay la oubyen kontremèt ki pral fè kay la respekte tout sa l bay yo. Gen de jan ou ka chwazi pou planifye pwojè w la. Ou ka chwazi pou planifye pwojè w la inivèsèl. Lè m di inivèsèl, sa vle di depandamman de laj, depandamman de sitiyasyon, depandamman de mwayen ki genyen. Ou ka fè yon pwojè yon moun ki genyen 30 an alèz ladan pandan ke menm moun sa genyen 60 an, kay sa still fonksyone. Design sa yo se de seri de design inivèsèl ki sèvi avèk tout moun, nenpòt tranch daj li ye. Oubyen sa pral depan ou gen dwa deside fè kay la, planifye pwojè a pou laj ou genyen kounya. Bon, mwen menm pèsonèlman, m panse lè w fè yon design inivèsèl, li vrèman bon. Men pa kont sa pral depan. Tankou yon inivèsèl la, li vrèman enteresan paske lè sa w konnen w gen kay la ki ka sèvi w a diferan tranch daj ou ye nan lavi w. Pa kont, ou gen dwa gen yon tèren ki mande w plis pou fè yon pwojè inivèsèl ladan ke yon lòt. M ap pran yon egzanp, mwen gen yon tèren ki plat. Nan tèren sa, si m ap fè yon pwojè inivèsèl ladan, m konnen m pa met anpil eskalye, konsa tout moun ka aksede a kay sa san pwoblèm. Men pa kont ann di si m vle fè yon kay epi tèren an li vrèman an pant kote m pral bezwen fè pwojè a an graden, lè sa li mande m plis kalkil pou m fè yon pwojè inivèsèl. Nan ki sans li mande m plis kalkil? Byen petèt kote m pral vle mete diferans an pou nivo yo, m pral oblije enkli yon ranp kèlkonk, konsa pou l ka sèvi tout moun a tout tranch daj. Yon lòt pwen ki enpòtan nan zafè planifikasyon pwojè a, se ki trafik ki pral genyen nan zafè sikilasyon. Oke, m konnen nou pa nan lari e nan kay nou ye, men pa kont, trafik la egziste nan kay la. Kijan? Pa egzanp, yon kay ki genyen 4 a 6 moun. Lè w ap elabore pwojè sa, lè w ap planifye pwojè sa, ou bezwen gade kijan diferan moun yo ap sikile nan kay la. Ann di pa egzanp, si mwen gen yon koulwa kèlkonk, oubyen mwen genyen yon aksè a yon chanm kèlkonk, fò mwen panse a fè l a yon mezi apwopriye, konsa si yon moun ap soti nan yon chanm ki anfas yon lòt oubyen ki akote yon lòt, pou sikilasyon pa enkonfòtab pou moun sa. Donk li vrèman enpòtan pou nou panse avèk sikilasyon, aksesibilite a se youn, sikilasyon ki genyen anndan kay la, kijan sikilasyon an fèt, trafik sikilasyon an vrèman enpòtan e antanke planifikatè pwojè, antanke moun k ap planifye pwojè, nou sipoze gade aspè sa. Byen souvan gen de seri de moun ki pa pran achitèk pou fè kay yo, oubyen yo pa pran yon enjenyè pou yo fè kay yo. Men, videyo sa valab kit ou te achitèk, kit ou te yon etidyan an achitekti oubyen jeni sivil, ki tout yon senp moun ki vle fè yon kay, ou te yon moun ki panse a elabore yon pwojè. Videyo sa ap itil ou anpil paske w ap ka gen yon ide klè de kibò pou w kòmanse avan, kijan pou w panse planifikasyon pwojè w la. Diferan espas nan kay la, jan m te di l, yo divize an de kategori, ki se zòn prive avèk zòn sosyal. Donk, nou sipoze byen distribiye espas sa yo. Yon lòt pwen nan zafè planifikasyon pwojè se ki kote mwen pral plase tèl espas. Pati sa li vrèman enpòtan. San m pa rantre nan lojik nò, sid, lès, wès tèren w lan, plasman espas ou a yo jwe yon wòl enpòtan nan kay ou a. Dèfwa ou konn rantre nan yon kay, ou di, oh Jezi, kijan kay sa distribiye la? Poukisa yo mete sa? Ou kòmanse ap poze de seri de kesyon sou kay la, sou distribisyon kay la. Epi, e konsa tou, petèt si imajinasyon w menm jan avè m, ou ka kòmanse imajine, oh, si se te mwen, m t ap mete tèl espas tèl kote, m t ap mete tèl espas tèl kote. Donk, planifye pwojè w la byen avan w konstwi l se yon etap ki vrèman enpòtan. E se pa sèlman nan lè w rantre an kontak avèk yon achitèk pou planifye pwojè w la. Byen avan w al wè yon achitèk, nan tèt ou, ou sipoze kòmanse planifye pwojè w la pou ou pale men kijan w ta swete l, men kòman w ta swete l. Paske achitèk la li menm li pa pral di w, li pa pral di w men kisa pou w fè nan kay ou a. Sinon achitèk la li menm li pral pran ide w genyen yo pou l konseptyalize sa ou menm ou genyen an pou l ka ba w l. Lokalizasyon espas yo se vrèman enpòtan paske, ann di pa egzanp, sa m ta di la? Gen de seri de kay ki vrèman mal distribiye. Gen de seri de espas nan kay la nou vrèman bezwen konnen ki kote pou lokalize l. E travay avèk yon achitèk se ka pi bon chwa paske li ka gide w, li ka kanalize ide w genyen yo pou l wè kisa ki ap bon pou ou. Nan planifikasyon pwojè w bezwen konnen bidjè w, konsa tou w bezwen konnen ki diferan espas ki gen. Nou ka gade pwochen videyo m nan konsa nou pral gade ki diferan espas ki genyen nan yon kay, Konsa nou ka gen espas bazik yo, epi nou ka gen ekstra espas nan pwojè n nan. Dènye pwen m ap atire atansyon n nan zafè planifikasyon pwojè a, se dekò a. Kijan m pral amenaje kay mwen an? Jeneralman, yon achitèk li menm, lè l ap fè kay la, li panse a diferan dekò ki pral gen, san pou otan se li menm ki pral fè dekò a, paske pati dekorasyon an, gen yon moun espesyal nan zafè konstriksyon an ki anchaje l de sa, ki se enteryè dizaynè. Achitèk la li menm nan, li panse l a gran echèl, men pa kont enteryè dizaynè a li menm, li rantre nan tout ti detay yo ki gen. Byen avan ou planifye kay ou a, ou konstwi kay ou a, ou bezwen panse avèk ki diferan dekò ou pral genyen nan kay ou a. Ki posibilite dekò ou genyen, ki opsyon ou genyen, ki gou, ki jan ou konte amenaje espas sa yo. N ap pran pa egzanp yon moun ki renmen dekorasyon chanm. Donk, pou yon moun ki renmen dekorasyon chanm, li p ap janm kontante l a mete sèlman yon kabann nan kay la. Li pral rantre nan detay pou l mete yon chèz nan chanm nan pou l fè lekti, li pral genyen chifonye oubyen dresser jan nenpòt jan nou rele l, li pral genyen chest kote pou mete rad yo, li pral genyen diferan mèb anndan chanm nan. Paske chanm nan e pa sèlman mete kabann nan ladan. Pa kont gen diferan lòt mèb ke ou ka mete anndan. M ap konkli ke dekò a jwe yon wòl patikilye nan zafè planifikasyon pwojè w la. Nou rive nan fen videyo a kounya, m ap di nou mèsi paske nou te pran tan nou pou nou gade videyo a. Pa bliye abòne avèk chanèl la pou tout moun ki poko fè sa, e m ap envite nou tout la, like videyo a, pataje videyo a avèk yon fanmi w, yon zanmi w. N ap wè nan pwochen videyo a.